Fè m wè vizaj ou m ap satisfè. Oh my God. Fanm sa tèlman bèl. Hey. Non men m serye, men m serye. Ou konn yon bèl fanm anpil. Mèsi. Non fòk ou fè atansyon yo ka vòlè w sou entènèt lan menm. M byen, anpi yo vòlè m. Men vre, kiyès ki ta vle vòlè w? Ou mèt di m kiyès pou yon fè l vòlè w. M pa anvi timid. Non, m pa anvi fò. Rockstar, Rockstar, Rockstar. Se de gwo moun ki nan live la. Se Rockstar, se Goto, Azurin, se antouka. So cheri, ban m di w, non m trè serye. Lè w ka panse se blag m ap bay, mwen m serye nan tout dimansyon. Tout moun ki klike sou Rockstar abone avèk Jean Philippe, pran nimewo 1 an. Pran, pran, pran Azurin, pran Azurin, an avan, an avan, an avan. Cheri, wi ou non èske w gen mennaj? M trè serye la mwen menm. Non, m poko. Ok cheri. So, ou pa anvi gen yon ti mennaj? Wi. Ou pa anvi gen yon jenn ti nèg, yon nèg ki pi jèn pase w? K ap fè w fè Ok, poze Stanley, poze, poze, poze mizik. Non, men, ki lè w vle genyen menm? Lè y vini. Èske w ka jere yon jèn ti blòdè? M pa pale de lajan non cheri, gade non, gade non, gade non. Mwen ta voye montre w sa non. Rockstar! Klike sou Rockstar la mwen tout moun nèt. Pran nimewo 1 an epi pran Azurien. Kòman w sot fè Stanley? Bon m pa ka kanpe sa non. Non men m serye mwen menm. Mezanmi tout moun nèt m bezwen 200 mil jèm nan nou prèske rive. 200 mil jèm nan prèske rive cheri. Ann pale bagay serye granmoun nou ye nou pa ka nan jwe. Fon ti gade m silteplè. Pèdi nan rega mwen. Hey, Sandede! Bon, nan ki zòn an Ayiti ou ta anvi fè yon bèl plumen? Petyonvil. Ok, pa mal. Ok, pa di anyen non mezanmi. Se yon ti live. Si w ka, si w ta anvi rezime ex ou en un mot, kisa l t ap ye? Li pa ladan l. Si m te mennaj ou, apre konbyen tan w t ap mande m maryaj? Ah, sa pral depan. De kisa cheri? Si nou byen konekte, si tout sa nou espere yo mache. Aprè, rès yo te ka vin dèyè. Ou pa di m konbyen tan non cheri, w ap pase sou mwen, ou p ap ka pase sou mwen non cheri. Aprè konbyen tan cheri, e sa m di w. 5 an. Manie pa foulay non. Poul boure, zonyon oubyen berejèn. Kisa w ta renmen manje avèk mennaj ou? Berejèn. Timoun, mwen ap di nou live sa son lòt live li ye a. Mwen tande, mwen poze moun yon kesyon, timoun poukisa e berejèn cheri? Men lè m di w berejèn, lè bon berejèn nan cheri, de ki berejèn ki nan tèt ou? Berejèn ki fè legim nan? E de sa w ap pale? Non. Ki berejèn cheri? Lòt berejèn nan. Non m pa konnen gon lòt berejèn non, grenn berejèn m konnen, m konnen yon sèl bagay yo fè avèl, legim. Ok, ou fò. M dakò cheri, so m sot poze w 5 kesyon. Poze m 2 kesyon menm. An avan, an avan, an avan, an avan, fè l mache, fè l mache. Si w ta anvi fè yon bon kraze, nan ki depatman l t ap ye? A 50 mil jèm nan prèske fèt. M pa tande sa w di an non cheri. M di w konsa, si w ta bezwen, si w ta renmen fè yon bon kraze, nan ki depatman l t ap ye? Si m anvi fè yon bon kraze? Peti Trou. M ta wè Peti Trou m fè l. M pa konn ki depatman non. Non m ta wè nan zòn yo rele Peti Trou pou m ka al fè kraze a. Peti Trou de Nip. M pa janm di sa non, m di. Èske jan w cool ou relax lan se konsa w ye menm de nature? Wi konsa m ye cheri de nature cheri. Ou wè voye je w anlè a, ou wè m cheri, ou wè kòman m rete m cool. Ou wè si yon fi ap souse tete m, m ap ba l tout sa m posede. Ou e lè w sansib? On ti mawozo m ye. Sa w di? E lè w sansib? Non, e pa la m sansib cheri. Si w vle konn kote m sansib, m ka reponn ou, ou pa t poze m kesyon sa non. Ok, ban m poze w. Ki bò nan kò w ou santi w pi sansib? Nan cheve m cheri.